ameriken, epi pou n ka pale, tankou lidè TV CNN, m t ap fè swivi sa yo pou l kapab pale, pou l di l pral reprezante Ayiti nan Miss Univers, pa gen mwayen. Li di m, Zouk, nou p ap ka fè l. M di sa k fè sa? Li di si m pral mande, yo pral wè se èd nou pral mande, lòt Miss yo pral pran sa kòm yon agiman kont nou. Sa vle di, bagay reprezante Ayiti a la, gon bagay k ap fèt la, bon, kounye a ann retire bagay Ariana, seleksyon ayisyèn nan pral jwe la, nan timoun ki pi ba yo, poutèt paspò, yo pa ale non. Ebyen, se blan k ap detwi nou paske nou sot bay anpil dominiken avèk jamayiken paspò la, nou ap sot bay. Pandan Ayisyen pa ka jwenn paspò li, ki fèt nan peyi a, ki gen san ayisyen an, epi kounye a nou menm n ap bay lòt nasyon paspò. Bat bravo pou yo paske se blan k ap detwi nou, e blan k ba yo paspò. Men e pa blan k detwi nou, kiyès ki bay paspò a? Non, men nou toujou di se blan k ap detwi nou. Blan pa detwi nou, la se Ayisyen ki kreye paspò a, ki bay paspò a. Se Ayisyen ki bay paspò. Bon, kesyon n ap poze. Bon, non, kesyon sa m pral, si m pral poze li pral fè yon bon deba, ban m kite sa. Paske n ap pale blan la, nou pa konn kiyès ki anba l. E li ta pral fè yon bon deba, m t ap mande, gen anpil moun ki benefisye yon bann lòt opòtinite, nou pa konn konbyen moun ki te vin nan lòt depatman sou paspò nou an. Epi nòmalman, epi anpil Ayisyen ki ta pa ka vini. Bon wè bagay Ariana se paske w rele fè m moute sou yon dosye m pa vle moute sou li paske. Non mwen menm mwen sa mwen fè nòmalman mwen moute pa. Ayisyen mwen santi depi ayisyen di w vote pou yon vòlò pa vote yo ka pran paj ou son egzanp wè si yo wè èske w konnen si ayisyen ban mwen oh kenn apa menm bliye gang ayiti yo wi izo si ayisyen di m vote pou izo m ap vote wi. Non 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 chwa moun nan rete chwa moun. Non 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 pa bezwen pyès moun vin detwi m. Men youn nan bagay nou toujou bezwen. Pa bezwen pyès moun detwi m, kèlkeswa moun ayisyen di m vote, m vote. Depi e pèp la. Non, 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 men, ou konn de bagay ki vin genyen? Ayisyen pa respekte opinyon moun. Non, fanm kreyòl, tande byen. Pawòl ou a lwen. E sa fè chak, e sa k fè mwen gon bagay petèt moun yo gen dwa pa konprann. Lè w se yon enfliyansè nòmalman, ou gon paj ki gen 2, 3 milyon moun, Li ta sipoze avan menm ou moute pou al fè yon live ou gon bann konseye ki ekri sa w pral di a. Paske imedyatman gon grenn mo w ka di ou ka fè lemond tranble. Sitou nòmalman si w gon bann blogè k ap relye sa w di a. Ou konn sa m vle di w la. Se sa k fè nou t ap pale talè a nou di konsa, gon bann moun ki vin enfliyan nòmalman, sa pa se nan ki kondisyon yo vin enfliyan. Èske ou konprann sa k nan men yo? Èske ou konprann ki zam ki nan men yo ki rele kominikasyon? Èske ou konprann tou ki danje yo ka fè ansanm avè l? Anpil nan nou ki pa konprann sa m di an. Ayisyen pa respekte chwa opinyon. Li pa respekte chwa moun, nòmalman. Mezanmi, youn nan bagay m ap di nou. Aprann respekte chwa moun. Chwa moun. Se pa tout moun ki renmen Men de bagay nou just bezwen. Moun, mwen. Se pa tout moun ki renmen fanm kreyòl. Ou pa gen dwa si moun nan moute l joure m pou desann paj moun nan. Pa gen dwa fè sa. Pa gen dwa. Nou pa gen dwa sa. Yeah. But men youn nan bagay nou bezwen konprann. Sa nou bezwen konprann, sa nou bezwen konprann se sa li ye. Moderatè moute moun yo pa gen pou m pran moun. Pandan m ap fè paske li live mwen live. Ou konprann sa m vle di la? Nou tou lè de Men sa ayisyen pa ka konprann. Pa egzanp, si m pral nan, si yon moun parèt yo mande kiyès ki fanm kreyòl, premye bagay n ap di, granmoun nan, e pa vre? Granmoun cheve blanch. Mezanmi pa bliye, pa tann mwen wi fanm kreyòl, pa neglije al sou YouTube al gade videyo a pou videyo a rive 5 milyon silvouplè, pa neglije al fè sa, al sou YouTube al gade videyo a fè videyo a rive 5 milyon. Epi vòt la tou nòmalman vòt la se yon dola li ye. Èske nou konprann sa m vle di non? Non, vòt la pa rive, vòt la pa rive yon dola non. Ah men yo. Tag monte moun. Vòt la pa rive yon dola. Èske nou rele talè? Ki an pou yo pran la? Edo sa? Nope, new co-host. Mwen m pa konn ki an pou m pran non mezanmi. M pa konn kouman yo pran. Moun ki, yon moun voye envitasyon m konn sa k rele new co-host la. Talè, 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 ban m wè. Hey, genlè konsa pou m pran yo, ban m gade pou m wè. Yeah, ok. Anben se rele non. Moun kap mande ki kote pou vote a. Di Zoupe Loup tounen back. E sèl sa m te ka fè, retire tout host yo. Ok, se sèl sa m te ka fè, Di Zoupe Loup rele back. Panse mwen gon bagay avèk Ariana, mwen pa gen anyen. Lè yon moun al reprezante, fò n asepte moun poze kesyon. Pa genyen kesyon k pa bon. Lè w te lekòl, malerezman lekòl fèmen. Fè yon elèv fè l. Malerezman, lekòl fèmen nan peyi Dayiti, kote yo pa aprann nou, lontan yo te, pwofesè a te toujou di w poze kesyon an. Menm si w pa panse kesyon an look stupid, kesyon an pa, mèsi, mèsi pou kado yo. Kesyon pa janm look stupid. Se nou menm Ayisyen k vini, ki pa gen liv nan men nou ankò.